Oubyen fanm sa pa la. Oubyen fanm sa chache kote met bouda w paske pitit mwen pi enpòtan. M sorry pou fanm sa. Ebyen menm jan, timoun yo nan men w, wi m ap okipe pitit mwen. Men m p ap peye kay, kòman pou m peye kay la? Ou gen nèg ou m ap peye kay, kòman sa? E timoun yo konn ap dòmi? M p ap peye kay la. An nèg ou ap vin gate grenn li, vin retire chosèt mayas nan pye li, pi cha p ap peye kay. Kyèt manman! Kòman w fè konnen nèg la pote chosèt mayas? Ala kaka! Sa k di w sa? Kaka konsa. Negatif. Ou gen nèg ou, nèg ou ap peye kay. Mwen menm m ap bay kòb m okipe pitit mwen. M ap bay kòb pou pitit mwen. Anyen ankò. Pa piga l mete afè kay ladan l. Depi l met kay ladan l, dlo ap koule. Fè y mete l ladan l pase timoun yo son kote y ap dòmi. Chak mwa. Ni kay, ni dlo, ni kouran, ni kebo. Se mwen peye tout ansanm. Li jwe wòl mwen. Kounye a gen nèg li fèm epi jwe wòl li. Peryòd. Gen nèg ou jwe wòl li. Anyen ankò. Djòl bòkyè w la te. Fò bay mwatye. Fout met kòb mizik nan bouda l yo pou l peye kay. Pa fucking rele m pou bagay sa yo. Pa fucking nonmen non m nan tenten. Pa lonmen non m nan bullshit ap bay manti sou mwen, di bon m pa bay kòb pou timoun. Yo pa di w pa bay, ou pa bay kòb bil a timoun yo. Wi. Wè wap bay manti. Epi m tande pou pale a moun ou pral cancel rezidans. Fucking cancel rezidans ou an man. Pa fucking rezidans ou pral fè m mwen. Depi dat m pat gen rezidans m pat fout moun, m pa fout konn vwayaje. Fucking cancel li. Dayè djòl bòkyè w la te di l deja nan Jimmy Danger l te di e bagay sa se yon bagay ki te gentan sou pye pou cancel. Wap vin pale wap cancel. Ki mete bonda m ou cancel rezidans. M pat tande bagay konsa te di non. M pap shut up. Cancel. Ap gon lòt fanm kap ban mwen l. Period. Ki mete boudam. Cancel, cancel, cancel li, ou te cancel li deja, ki mete boudam. M pa fout care. M pa fout care. Fucking man, m fout fache anpil jodi a. Ebyen fò w pran timoun yo, si w pa bay kòb kay Shabba, Shabba. W ap vin bay manti sou mwen, w ap rele nèg djakout, w ap vin involve nèg djakout nan biznis pitit mwen avè m. Ou fout mechan man. Ou te konn son moun ki sòti konsa ou poko fin detwi m toujou? Ou poko fin detwi m? Sonje gon Bondye nan syèl la. Toutan w ap fè yon moun, m pa fè w anyen. Dayè se ou k fè m. Tout moun wè l klè. Tout lasosyete a wè se ou k fè m. M pa fè w anyen. Tout moun konn kite, tout moun toujou ansanm yo kite kite avèk yon moun pa anyen non Shabba. Ou ekri m, ou ekri m gen dwa poko vle reponn. E fout fanm mwen ankò, pa fanm mwen ankò, pa madanm mwen ankò. M gen dwa pako vle reponn, m reponn lè m vle, lè lide m di m. Si m wè w ekri m ou di m Briana gen tèt fè mal, wi m ap reponn rapid. Ayana gen tèt fè mal m ap reponn rapid. M ap di rele w, m rele lè m vle, lè lide m di m. W ap vin ekri, w ap vin voye mesaj pou m pa voye kòb. M pa voye kòb depi novanm m kite kay m pa voye kòb. Kòb kay la, kòb kay ou te di w t ap bay la, se sa yo di, e pa kòb yo di w pa voye. Sesi sela, machin ou ki mele m. Non kòb kay la w pa voye. M pa gen kòb kay pou m voye, m pa gen kòb kay pou m voye. Mwen gen kòb pou m voye pou pitit mwen, m pa gen kòb kay pou m voye. Kot nèg li, ke nèg li peye kay li. Kòman kòb kay la? E mwen k fout, e mwen k pou. Anben nèg la pa papa timoun yo e ou k papa yo wi. E papa yo pou peye kay a yo wi. Bon papa konn peye kay pou timoun nan. Wap voye kòb kay. Kòb kay de what? M sonje lè m ta manzè, m te gen yon diskisyon ansanm avè l, li te di m, depi yon nèg ap konyen l fò l peye tout bagay pou pitit li. Se sa w te di m. Enben menm bagay la wi. Nèg k ap konyen w la fò l peye tout bagay pou pitit ou, tout bagay pou ou, malgre m pa kite m pa vle moun peye bagay pou pitit mwen, manje pitit mwen, bagay sa yo. Men ou gen yon nèg k ap konyen w, ou te gen foli damou, al fout damou, e kounye a w gen, e kounye a ou poko anyen. E pa blaze ou t ap blaze Shabba, t ap poste foto. Ou si poko fin poste foto toujou. Kaka papa. Fote poste foto djòl bòkyè, djòl kaka, djòl santi ki pa gon gout nan boundal ap vin blaze m pale kaka sou pitit mwen sou rezo sou Jimmy Danger epi kounye wap vin dim pou m kòb kay gade fou Junior kòman kòb kay la anfen son makak Mwen menm di sa e papa timoun yo ye. M te ka peye kay wi bon m te ka peye kay m te ka peye kay mwen menm m gon diskisyon ak madanm mwen nou pa ka ret ansanm ankò mwen pran desizyon m akoz gen diskisyon pat gen E pat bagay nèg li tap koupe sou mwen, li tap konyen, mache konyen sou mwen. M tap di ok, se nòmal m pap fòm peye kay pou li ak pitit mwen. Men wè nan kondisyon sa, nèg ou an kap peye kay ou, kòman mwen pou peye kay la? Anben son makak mwen ye? Son moun ki te byen ki pat konnen l byen, La, se kòmsi w al chache kote k pi byen pou ou an, jere tèt ou. Se konsa l ye wi. On moun fin blaze m konsa sou rezo sosyo, tout moun ap griyen dan sou mwen lè m al jwe bal. Epa, Junior, ou genlè panse se pi gwo mal, se pi gwo mal, se pi gwo frap mwen pran nan vi m wi, sa, sa. Mwen Sa pa frap, tout moun gen bagay ki pase pi mal, moun pi mal. M fè tèt mwen mal, m pa al foure tèt mwen anba machin, m pa fè anyen ki mal. Se pi gwo mal wi manzè fè m. Detwi m sou rezo sosyo, fè moun griyen dan sou mwen. Te kwè se ou ki te poste anvan? Ou genlè panse se yon ti bagay piti li ye. A m panse l piti a. Fè moun ap griyen dan sou mwen, li fin konnya nèg li an nan jodi li menm avè l sòti ansanm avè m epi m al nan klèb nèg lan la, zanmi nèg lan la epi moun ap griyen dan sou mwen. Oh! Kilè sa? Non monchè. Oh non. Se pi gwo mal, pi gwo frap mwen pran nan vi m sa. Moun ap griyen dan sou ou, sou fanmi w. M just pa ka di anyen, sa m pral di? M just pran frap yo, y ap anmède m, m pran frap yo lè m al jwe bal. Paske èske m ka di, èske m ka di se yon bouzen li ye, se tèl bagay? Non, m pa ka foure tèt mwen la. Li se manman pitit mwen, li se e li k ap leve pitit mwen. M pa ka di anyen, m just koule. Se yon ti frap li ye. M pran frap mwen, m pran l, m bay avè l. Men, piga manzè panse tankou bagay yo fasil konsa, li pa ka fasil konsa machè. Li vin fè gwo kaka sa epi w panse li ka fasil konsa. Negatif monchè, li pa janm fasil. Epi m di Bondye, Bondye ap voye yon moun ban mwen, m ap alèz, m ap viv byen san strès, san strès. Bondye ap voye yon moun ban mwen kanmenm. M pa bat kò m. M pa bat kò m non, m poze. M se pitit Bondye, m konn kè m. M pa di m pa merite sa. M pa di m pafè non, m pa di mwen k pi bon gason sou latè. Men m pa merite sa. Pou yon fi m marye ansanm avè w pou detwi m konsa. Detwi m devan sosyete, m se yon pèsonaj piblik, m plen enmi. Men se ou k te premye mete pòs wi. L ap dòmi kounya l ap pran plezi avè yo. Sa m te fè w la te twò mal monchè. Sa m te fè w la te twò mal. M pa t kouche bon zanmi w pandan m avè w. M pa t al manyen pitit fi w pandan m ansanm avè w. M pa t konn fè w anyen ki mal. Lè m reflechi, m di kisa m te fè w ki mal pou w fè m sa? Sa se kòmsi se yon zam ou pran, ou plen avèk katouch epi w triple m a bal tou kanpe wi. Sa vle di malgre m ret nan zòn mwen, yeah. Hein? Sa k pase? Talè m nan telefòn m ap regle yon bagay enpòtan la. Yeah. So malgre mwen fin fè, mwen fin pran, malgre m fin pran tout frap sa yo, epi pou nou kontinye ap fè, ap bay manti sou mwen, mache rele moun djakout, rele sesi, bay manti sou mwen. So ou poko fin detwi m menn. Men se paske w te di w t ap fè yon bagay, te pa t di w t ap fè li menm. Kama pa fè twòp pou l pa tounen nan bouda w. Lè yo tounen nan bouda w pou w pa di se mwen menm k ap fè w mal, se mwen k ap fè, m konnen yo pral tounen nan maji, yo pral di maji m fè, yo pral di tout bagay m fè. Fè afè w byen, pou lè kama tounen nan bouda w pou w pa di se Shabba ki t al chache fè w nenpòt bagay. Sèl sa m ka di. Bon, kounya, kòm ou la, w ap tande, m ap tou di w sa. Kòm ou, m pa gen nimewo w, m pa gen nimewo w, m pa gen nimewo w, m pale a timoun yo, se sou IG an m te konn kominike avè yo, lè yo ansanm avè w, ou bloke m sou IG, lè m pa voye goud, lè m pa bagay, epi lè m pa pale a pitit mwen, m p ap voye goud la, m tou di w sa. M tou di w sa. Depi m pa pale a pitit mwen, m p ap voye yon dola. Ou tande m Jimia? Wi m tande wi. Kòm m pa konnen si manzè ap tande w, si bagay sou mwen. Wi Claudia tande w wi. Men se ou k te rele moun yo te di moun yo wap voye 750 dola kay, se sa fè Claudia te rele mesye a mande l kote kòb ou te di tap voye pou kay timoun yo. Li di lap mete kòb pa l, li pa gen pwoblèm li mete kòb pa l men se pati pa timoun yo. Ki bagay pati pa timoun sa wap pale la? Se pa nan kay la yo dòmi? Ki bagay pati pa timoun sa? Lè l t ansanm avè m yo te konn timoun li yo te konn fè yo mete kòb pati pa. Ki kaka sa wap pale la? Ki bullshit sa? Ki bagay pati pa timoun sa? Poze mesye. Mwen son rans. Pati pa timoun. Pa gen bagay konsa. Wi fò m okipe pitit mwen. M ap okipe pitit mwen. Ki jan w pral okipe yo la ak 300 dola? Pa mwen 300 dola manje sèlman. Kòb kay. Pa mete m nan bagay sa menm. Pa mete m nan bagay sa. Pa mete m nan bagay sa. Mezanmi, tout bagay sa yo. Pa gen tout bagay sa yo, paske mwen menm, m pa fè manzè ap vin bay manti sou mwen, w ap di m pa peye. M voye, antou m bay 3000. Ou pa peye kay la vre.